Aprè anpil tan Ricardo Nelson te fè li pat janm poste videyo, li pat janm lage yon grenn foto depi lè li te fin pati a. Ebyen yè swa li gen yon videyo ki pran lari, ki pran lari epi kap fè anpil pale anpil. So se de videyo sa nou pral pale, se de Ricardo Nelson nou pral pale jodi an la. And avan m kòmanse avèk videyo sa, map di mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la. Byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne. Si w poko fè sa, kisa wap tann? Lè w fin abòne, pa bliye pou mete bèl notifikasyon an on. Chak tan m lage yon videyo, YouTube ap toujou notifye w pou l di w Sasa Cheron TV lage yon videyo pou al gade l. Se konsa ke ou ka ede m ansanm avèk chanèl lan, se just abòne epi pa bliye pou pataje videyo a and yep, n ap rantre nan videyo a guys. So, jan ke mwen di an, Ricardo Nelson ki lage yon videyo yè swa k ap fè anpil pale anpil sou entènèt lan. Nou konnen Ricardo te fè yon pil tan depi lè li pati a, li pa janm lage videyo, li poze sou entènèt la, li pa janm lage videyo ni foto, li pa janm mete sou entènèt la. Ebyen videyo li ta pral pran lari yè swa epi videyo sa ta pral fè anpil pale anpil, moun yo ta pral pale anpil, gen moun ki di byen, gen moun ki di mal. De videyo sa ki te pas, ki lage yè swa, gen moun ki menm fè konnen ke, ki menm mande èske Ricardo lan dwòg, paske li sanble yon moun k ap fè dwòg. Gen moun ki di konsa djed lan pa fè l byen, poukisa l fè djed lan. Gen moun ki menm di konsa yo pa t menm wè si se te Ricardo Nelson tèlman li look, I don't know, tèlman li look bad or li look different. Gen moun ki di tou se queen nan ki mare l, se Jenny Queen ki mare l somewhere, mistikman. Nou konn Ayisyen toujou ap jwenn pawòl pou yo di, toujou ap fon jan pou yo mete pawòl, pou yo mete sèl, magi, piman, tout bagay. And se konsa, epi gen moun tou ki di konsa, mezanmi, bagay yo dwòl. Bagay yo dwòl. Yo di gade sa Ricardo devni nan Etazini. Pou mwen, mwen, his face look good. He look better than he was. Like, li look better before li te ye, jan li te ye avan, li mwen look perfect. Figi li vrèman fre. Figi li fre. I don't know, m pa konnen si e bab la ki fè l byen or some. Like, but figi li fre. Figi, mwen figi l parèt byen bèl. Lè w ap wè lè Ricardo te Ayiti, figi l te di anpil. Batwèl machwè figi Ricardo te vrèman di. Men kounye a w ap wè ti figi li, like, vrèman smooth, ti figi li vrèman byen, byen, byen bagay. Pou mwen, se konsa m wè l, men gen anpil moun tou ki ap pale, gen anpil moun tou ki di konsa ke se, li sanble moun ki lan dwòg, li sanble moun yo fè mal dèyè l, li sanble moun yo this, li sanble moun yo that, so, se konsa, tout pawòl sa yo t ap pale aprè ti videyo sa Ricardo te fin lage a. And m ap kite nou la ansanm avèk videyo an guys pou n al gade rès videyo an. Pa bliye pou n abòne, pa bliye kite yon like, pa bliye share videyo avèk fanmi nou, zanmi nou. And n ap wè nan yon lòt videyo ankò guys. Enjoy! Mwen te bliye di sa, gen moun ki di Ricardo vin chèch, li vin mèg. Ricardo pa t janm yon gwo gason, li te toujou chèch. So, Ricardo te toujou chèch, li te toujou kòmsi yon moun ki mens, li pa t janm gwo. Li pa t janm gwo pou moun k ap di konsa li vin chèch yo. Ricardo se, m panse se konsa kò l ye. Malgre si w wè li vin Etazini, li rete a menm kò a, m panse konsa kò l ye. Paske Ricardo pa t janm te yon gwo nèg. Li pa t janm yon gwo gason. So, yeah guys, and then enjoy nou ansanm avèk rès videyo a, ok? Come on, man, that's your cousin. It ain't shit to me. He don't mean nothing to me. What's he gonna do, go back home? I don't give a damn what he does. Send his ass home. Hey, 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 don't rub on that. You block that. You understand? That's alpaca. That's $25,000 alpaca. You block that shit. Right. You don't rub on. Put the club soda on there. Look, I'll talk to him, Simon ass motherfucker. And listen, from now on, don't nobody talk to me directly. You understand? You got business with me, you talk to Huey. Huey, you talk to me. You got it? All right. Damn it, never on the phone. You got it? I got it. All right. And take them goddamn sunglasses off. Take the goddamn sunglasses Damn off. it, man. Simple Simon ass motherfuckers. May I help you? We'll be asking the questions, old man. Who are you? You. No, not me, you. Yes, I am you. Just answer the damn questions. Who are you? I have told you. Are you deaf? No, you is blind. I'm not blind, you blind. That is what I just said. You just said what? I did not say what. I said you. That's what I'm asking you. And you is answering. Shut up! You! Yes? Not you, him! What's your name? Me. Yes, you! I am me. He's me. And I'm you. And I'm about to whoop your old ass, man, 'cause I'm sick of playing games. You, me, everybody's ass around here. Him! Last week, I come home, my wife mad. I don't know why she mad. I come home, my wife, come here, let me ask you something. Come here, come here.